Mèkredi 24 fevriye 2021, medam, mesye, bonjou, bonswa. Byenvini nan twazyèm edisyon Eklè Enfo pou semèn lan. Men kèk nan prensipal enfòmasyon ki pral fè esansyèl jounal. Kontrèman ak enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo, gouvènman ayisyen an pa mande konkou fòs lame dominikèn pou libere 2 sitwayen dominiken ki kidnape ann Ayiti wikenn pase a, selon sekretè deta kominikasyon Frantz Exantus ki pwofite okazyon an pou konfime gouvènman mande fòmèlman ak otorite dominikèn yo pou voye tounen ann Ayiti ansyen majistra Pòtoprens lan Youri Chevry pou vin reponn kesyon lajistis sou sa yo repwoche l. Òganizasyon sosyo-politik Palman Popilè denonse kominote entènasyonal la, li di ki kontinye ap sipòte pouvwa an plas la k ap fè represyon sou popilasyon an. Nan sans sa, prezidan chanm depite Palman Popilè a Frisnel Jean Pierre ak premye sekretè a Reynold Jean envite popilasyon mobilize pou fè echèk ak plan pouvwa ak kominote entènasyonal la. Kòdonatè Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik, Rosemond Jean, voye jete lide ki ta fè kwè depi 7 fevriye pase a, Jovenel Moïse se yon prezidan defakto. Selon kòdonatè Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik la, Rosemond Jean, atik 149 konstitisyon amande a montre aklè Jovenel Moïse pa yon prezidan defakto. Gouvènman ayisyen an pote yon demanti fòmèl ak enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo ki ta fè kwè gouvènman Moïse Jouthe la ta mande èd ak fòs lòd dominikèn yo fas ak pwoblematik ensekirite ak kidnaping lan nan peyi Dayiti. Sekretè deta kominikasyon Frantz Exantus pwofite okazyon pou fè konnen gouvènman ayisyen an mande fòmèlman ak leta dominiken pou voye tounen ann Ayiti ansyen majistra Pòtoprens lan Youri Chevry prese prese pou vin reponn kesyon lajistis sou rapò ak relasyon yo di li ta genyen ak nèg ak zam k ap simen latwoublay nan peyi a. Frantz Exantus se sekretè deta kominikasyon ki te nan mikwo Guerlens Louis ak Mackenson Registre. Jodi a, gouvènman an demanti epi voye jete byen lwen pawòl degrenngòch ki ta vle fè kwè Leta ayisyen mande konkou sòlda dominiken pou vin ede libere 2 resòtisan dominiken ki viktim zak kidnaping ann Ayiti. Sepandan, n ap presize otorite dominikèn yo te mande sa, men gouvènman ayisyen an refize kategorikman. Fòk nou di, gen bon jan kolaborasyon ak echanj ant 2 gouvènman yo ki toujou gen bon rapò travay sou divès dosye. Se menm tèt ansanm sa a ki genyen nan tretman dosye ki konsène zak kidnaping sa a. Yon lòt pa, gouvènman an anonse li fè demann fòmèl bò kote gouvènman dominiken pou retounen ann Ayiti sitwayen Youri Chevry ki gen rapò sere sere ak endividi ak zam k ap simen latwoublay nan peyi a, sou baz bon jan prèv Direksyon Santral Polis Jidisyè, dcpj, dokimante. Pèp ayisyen gen dwa konnen kiyès ki enplike nan kont mal taye pou fè l kriye toutan, yon fason tou pou lajistis fè travay li. Nan sans sa a, gouvènman an konte sou kolaborasyon ak konpreyansyon otorite dominikèn yo. N ap raple, dat referandòm nan ki te prevwa pou 25 avril repòte pou dimanch 27 jen 2021. Desizyon sa a pran apre rekòmandasyon UNOPS ak PNUD, patnè entènasyonal gouvènman an ak KEP a, ki raple y ap bezwen 20 semèn pou resevwa epi distribiye materyèl elektoral nan tout peyi a. Kidonk, otorite ayisyèn yo, sitou Konsèy Elektoral la, oblije repòte dat referandòm nan pou dimanch 27 avril 2021. Jou sa a, pèp ayisyen pral gen okazyon di li vle yon lòt konstitisyon ki ap garanti plis ekilib nan Leta a epi fwa sa a k ap pèmèt tout moun ladan, ni lajenès, ni dyaspora a, tout moun ap ladan. Ansanm òganizasyon etidyan ak sendikal nan ledikasyon an deklare y ap sipòte mach pasifik sektè pwotestan lanse pou dimanch 28 fevriye k ap vini la a Pwofesè Josué Mérilien pwofite okazyon sa pou anonse 3 jounen mobilizasyon vandredi 26, dimanch 28 ak lendi premye mas 2021 an pou kontinye mobilize pou rive fini ak rejim phtk nan tèt peyi a ki selon Josué Mérilien ap jwi sipò kominote entènasyonal la ak boujwazi a. Josué Mérilien se youn nan opozan fawouch pouvwa an plas la ki te nan mikwo Radyo Tele Eklè. Pou yo di globalman, mach ki prevwa pa sektè peyizan, pa sektè pwotestan an pou dimanch pwochen, epi lanse yon apèl pou ke ni òganizasyon dwa moun yo, sektè pwotestan an, tout an jeneral, pa sèlman rantre, nou salye ke yo pote kontribisyon nan goumen an, men nou ap atann ke yo rantre nan yon mobilizasyon non stop. Nou mande yo plis ke yon jounen mobilizasyon, nou mande yo yon patisipasyon aktiv an pèmanans nan bon mobilizasyon an pou ke nou rive rapidman deloje Jovenel kontifòs, deloje Jovenel e livre peyi a anba rejim phtk a. Dezyèmman, se pou n anonse, se pou n evalye 3 jounen mobilizasyon sot fèt la yo e anonse 3 jounen mobilizasyon pou vandredi, dimanch ak lendi premye mas. Donk, nou ap anonse 3 jounen mobilizasyon vandredi, ap gen yon mach kont ensekirite, kont kidnaping, kont diktati k ap demare devan Etnoloji sou Channmas, anba pon Rezistans e devan INAGE. Dimanch, n ap prezan nan mobilizasyon dimanch lan e lendi, n ap gen yon mobilizasyon espesyal dimanch. E nou mande tout moun an jeneral pou pote kole. N ap di, pou n fini, ke nou nan peyi kote nou gen yon ekip asasen, yon ekip ki repite iresponsab, enkapab, kowonpi, vòlò, kidnapè, gang, kriminèl, ki pandan 10 an fè peyi a tounen yon chan gang, fè peyi a tounen yon lanfè, kote mizè, grangou, se sa k ap layite kò yo. Epi nou gen yon ekip kriminèl ki nan tèt phtk ki avèk konkou OEA, ONU, Core Group, Sison, Michel Sison, anbasadè ameriken isit la, Lalime, ap tabli yon diktati e ap federe gang pou ke yo kapab ta di mye efikas nan travay sasinay, nan travay masak kont mas yo k ap fèt la. Òganizasyon sosyo-politik Palman Popilè denonse kominote entènasyonal la, li di ki kontinye ap sipòte pouvwa an plas la malgre represyon k ap fèt sou popilasyon an ki deside manifeste kont diktati prezidan Jovenel Moïse tabli nan peyi Dayiti. Prezidan chanm depite Palman Popilè a Frisnel Jean Pierre ak premye sekretè a Reynold Jean mande popilasyon an asime responsabilite l pou fè echèk ak plan pouvwa an plas la ak kominote entènasyonal la. Nan okazyon, Frisnel Jean Pierre ak Reynold Jean pwofite denonse dènye deklarasyon chèf leta a ki fè konnen souvan gen gang ki degize an jounalis ak militan pou atake polisye yo. Frisnel Jean Pierre ak Reynold Jean te nan mikwo Jean Roberto Symfort ak Jules Jean William. Jounen jodi a, nou wè Jovenel Moïse kòm yon izipatè, yon blofè. Ebyen, èks prezidan, monchè ou pa merite rantre nan istwa peyi Dayiti, ni kite dokimantè pou timoun k ap vini nan tribin Nasyonzini. Ebyen ou vle dekriye tout moun ki angaje yo, tout moun ki gen santiman patriyotik pou kapab gen yon lòt leta anndan peyi a. E erezman, monchè, tou manti pa fon, anbasadris fransèz la li menm, i demanti w fòmèlman. E nou menm anndan Parlement Populaire Haïtien, nou voye sipò nou a jounalis yo. Ebyen, Jovenel Moïse anndan tribin Nasyonzini fè konnen ke se gang ki degize an militan ak jounalis pou kapab atake, ebyen, lapolis la. E kote ke se yon polis. ki gangsterize, se yon polis ki redwi an milis phtk. Jounen jodi a, nou tout wè Jovenel Moïse kraze tout enstitisyon yo. Nou menm, anndan Parleman Popilè a, nou adrese nou a pèp ayisyen an. Pèp ayisyen an, 49 vyèm lejislati lan, nou konnen ki moun ki te nan parleman. Nou konnen nèg, ebyen, te gen miz an akizasyon ki te mete an, ki te anndan parleman, ebyen, mesye phtk yo, depite ki fè jounen jodi a Jovenel Moïse tounen on santi, on sansi, on vanpi k ap souse san pèp ayisyen an. Palman Popilè ap di jounalis yo k toujou kanpe bò kot popilasyon an kouraj pou travay yo ap fè e lè yo toujou kanpe avèk popilasyon an. Se pou sa, nou konstate pouvwa defakto a mete etikèt sou do jounalis yo ki ap fè travay yo, ki di yo yo abiye an jounalis pou yo ka se gang yo ye, pou yo atake polis. Nou menm onivo Palman Popilè, nou kondane sa ak tout fòs nou, paske jounalis yo, medya se yon pouvwa l ye, nou pa dakò malgre Jovenel fin kraze tout enstitisyon peyi yo, peyi a, nou pa dakò pou l rantre vin frajilize laprès la plis ke sa. Se pou sa, nou menm onivo Paleman Popilè Ayisyen, konpòteman Jovenel gen jodi a, sa pa fè nou ni cho ni frèt. Se pou sa, Chanm Depite Palman Popilè a te gitan reyaji rapid pa rapò a tout vyolasyon konstitisyon Jovenel t ap fè, ebyen nou te arive mete l an akizasyon. Akizasyon sa a te fèt 6 out 2019. De chanm Sena Palman Popilè a te destitiye l tou. Ebyen sa vle di se jis pou n te mete l akote paske l t ap vyole konstitisyon an. Men mesye ki te nan chanm depite yo alepòk, nou konnen yo, prezidan chanm depite a Dèlma, e Taba, Leyogàn, nèg yo te konpòte yo tankou yon bouwo pou yo pa t mete Jovenel an akizasyon pou n te wè teyat yo fè la. Ebyen jounen jodi a pèp ayisyen, se konsekans sa n ap peye. Ebyen nou vin jwenn peyi a chaje avèk gang, kidnaping ap fèt toupatou nan peyi a, ensekirite toupatou, moun pa konn ki sen pou yo rele. Men pou yo fè bagay sa pèp ayisyen, palman popilè pa nan kache lonbrit pou moun, se anbasad amerikèn, se Nasyonzini pa rapò a BINUH ki reskonsab tout bagay sa yo ki fè ke Kounye la ou wè pouvwa jwenn mwayen pou l ap akize jounalis k ap fè travay yo, pou l ap akize popilasyon ki di non, yo pa dakò kidnaping, non, yo pa dakò ensekirite, non, yo pa dakò koripsyon, ebyen ou wè mesye dam sa yo lage nan kò popilasyon an, lage nan kò jounalis pou yo fè represyon sou tout laliy. Nou menm onivo paleman popilè ayisyen, Nou di popilasyon an pran responsablite nou. Pran responsablite nou pou nou ka fè echèk avèk plan peyi etranje yo gen pou nou. Paske n ap di tout peyi ki gen reprezantan yo nan Nasyonzini, ebyen pèp peyi sa yo, ebyen se yo menm se Nasyonzini ki mete ni kidnaping, ni gang andan peyi a pou yo kapab fè pwojè yo pase. Toujou nan sa ki gen pou wè ak politik nan jounal la, ansanm òganizasyon politik opozisyon an voye jete dènye deklarasyon prezidan Jovenel Moïse fè lendi pase a nan Konsèy Sekirite Nasyonzini, kote chèf leta fè konnen souvan gen gang ki degize an jounalis ak militan pou atake polisye, selon manm ansanm òganizasyon politik opozisyon an, Edouard Saint-Fleur ak Etzer Jean Louis, dènye deklarasyon premye sitwayen nasyon an montre aklè peyi Dayiti antre nan diktati. Edouard Saint-Fleur ak Etzer Jean Louis, ki fè konnen depi 7 fevriye pase a Jovenel Moïse pa prezidan peyi Dayiti, mande popilasyon pou foule beton pou vin patisipe nan mach pasifik sektè pwotestan nan Pòtoprens dimanch 28 fevriye k ap vini la pou di non ak diktati. Edouard Saint-Fleur ak Etzer Jean Louis te nan mikwo Jean Roberto Sainfort ak Marvin Henry. Jodi a nou menm sa k fè nou gen rezon nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon pou n ap pale de Jovenel Moïse, se paske Jovenel Moïse kidnape Palè Nasyonal. Jodi a diran ke l kidnape l, li di manda l poko fini, jodi a nou di se yon ak teworis, se yon ak baba. Se nan sans sa a nou menm nan ansanm òganizasyon politik de lopozisyon ki se zye pèp la avèk zòrèy pèp la, nou di nou pa ka rete ni bwa kwaze ni bouch be pou nou pa pale de Ayiti cheri nou. Jodi a malgre Jovenel gangsterize tout peyi a, li kraze tout enstitisyon etatik ke nou gen la a, men jounen jodi a kèlkeswa kondisyon, Ayiti toujou rete Ayiti. E jodi a se nou menm, òganizasyon de baz yo, òganizasyon politik yo, òganizasyon sosyal yo, pati politik ki pap laloz yo, definitivman pou n batay ansanm, definitivman pou n kapab chanje lòd dè choz. E jodi a nou di Jovenel Moïse kidnape Palè Nasyonal, nou menm nou di se yon èks prezidan, manda l fini depi 7 fevriye 2021, n ap mande l pou l lèse Palè Nasyonal pou nou kapab evite tout domaj kolatero ke popilasyon kapab sibi. Paske jounen jodi a, pou voye pitit ou lekòl, fò w gon djenn manchèt nan men w, fò w ap siveye dèyè, fò w ap siveye devan. Jodi a, timoun pa epanye, granmoun pa epanye. Jodi a, jounalis pa epanye. A dènyè nòt Jovenel Moïse sòti la, li atake tout jounalis, li atake tout dirijan politik, li atake tout militan politik, li atake tout moun nan lavi nasyonal la. Jodi a, li mete nou devan yon fèt akonpli, devan lapolis nasyonal, devan bandi legal, devan gang ki pran peyi a an otaj. Jodi a, an sòti konferans de près sa la, ou ka jwenn gang ki fiziye yon jounalis. Ou ka jwenn yon gang ki fiziye yon militan politik. Ou ka jwenn lapolis ki fiziye yon jounalis. Ou ka jwenn jounalis ki, ou ka jwenn lapolis ki fiziye yon jounalis. Jodi a, nou menm nou di sa pa ka rete konsa, paske nou menm nou konnen manda Jovenel Moïse fini depi 7 fevriye 2021. Se pou l'une des raisons nou di tout popilasyon an atravè tout 10 depatman peyi a, nou di se mobilizasyon ki pou retire diktati ki rele Jovenel Moïse ki nan palè nasyonal la. Manman penba a se dimanch k ap 28. Pèp la ap reyini sou plas konstitisyon. N ap reyini devan etnoloji, plas Sentàn, ri Kapwa, Lali Nazo, Kafou Ayopò. Lòske nou rive Kafou Ayopò, popilasyon an pral kanpe Kafou Ayopò pou yo tann moun k ap sòti Dèlma 6, Lasalin, Pon Wouj, Site Solèy, e Sat, Laplèn, Jeral Batay, definitivman pou nou pote boure, pou nou moute sou otowout de Dèlma. Lòske nou rive sou otowout de Dèlma, nou gen pou nou travèse Dèlma 40 B, de 40 B, nou gen pou nou tonbe nan ri Makadye ki bay sou wout Boudon an. Jivèna, plas Kanapevè, pou n al delivre yon mesaj devan biwo BINUH an, jodi a, ki redije tèt li an PHTK. E nou gen pou n al devan Nasyonzini tou, ki kote gwoup moun sa yo redije tèt yo an PHTK. Nou gen pou n al anbasad amerikèn nan ankò, ke moun sa yo redije tèt yo an PHTK pou n al pale avèk yo. L'ensemble des organisations politiques de l'opposition voye jete nan poubèl de listwa fos deklarasyon lèks prezidan Jovenel Moïse fè nan Konsèy Nasyonzini an, kote ke l klèman deklare gang degize an jounalis, gang degize an militan politik pou atake Lapolis Nasyonal Dayiti. Donk deklarasyon, fos deklarasyon sa a, nou di li vize a mete an peril, a mete an danje tout lavi tout oubyen chak grenn jounalis, donk k ap egzèse metye yo lib e libè. E deklarasyon sa a pwouve klè kou dlo kòk, donk rejim diktatoryal Jovenel Moïse lan ap pran vitès de kwazyè l, paske nan tout peyi dan lemond, ebyen, lè rejim diktatè a, diktati an mete an plas, donk ou toujou jwenn, donk yo pa dakò avèk jounalis, yo pa dakò avèk sitwayen, sitwayèn k ap denonse yo, e se nan optik sa a jounen jodi an, ou vin jwenn ke Jovenel Moïse, donk atake laprès, li atake opozan politik li yo, e li itilize Lapolis Nasyonal Dayiti kòm zouti de represyon, ebyen pou atake jounalis, pou atake militan politik. N ap di a pèp ayisyen an, mobilizasyon kont rejim diktatoryal sanginè Jovenel Moïse lan l ap rapousuiv sou tout tèritwa nasyonal lan. Se sa k fè nou di, vandredi k ap 26 fevriye 2021, ebyen nou di pèp ayisyen an, randevou a kase douvan Etnoloji pou n al kontinye manifeste kont diktati, kont kidnaping, kont vyolans k ap fèt sou popilasyon an, kont vyolasyon dwa moun, kont vyolasyon konstitisyon an. Dimanch, se gwo manman penmba a k ap 28 fevriye 2021. Ebyen n ap di, dimanch 28 fevriye 2021 an, tout popilasyon an, tout sitwayen sitwayèn ki moral, tout moun ki moral nan peyi an dwe vin mache sou tout tèritwa nasyonal la di nò o sid de lès a lwès, vin mache nan peyi an kont rejim diktati sa a pou di non a diktati. Pèp la dwe vin mache pou di non avèk ensekirite, non avèk kidnaping, non avèk vyolasyon de la lwa, avèk vyolasyon de la konstitisyon. E pou n al bay yon mesaj klè devan BINUH, pou n al pale avèk BINUH, pou n al pale avèk OEA, pou n al pale avèk Core Group lan, donk ki ap sipòte ebyen rejim diktatoryal sanginè sa ki gen nan tèt li ex prezidan Jovenel Moïse nan peyi Dayiti kote manda l te deja fini depi 7 fevriye 2021. Ò atik 134.3 klèman di ke imedyatman manda yon prezidan rive a tèm, li pa gen dwa ni ogmante, ni pwolonje, ni pran yon dezyèm manda. Ebyen Jovenel Moïse chwazi de manyè inilateral, ebyen ogmante, pwolonje manda l. Ebyen nou di, n ap tou pral lanse yon mesaj klè a madam Lalime, paske madam Lalime fè yon deklarasyon, li di jou ki te dimanch 14 fevriye 2021 an, se anviwon 3000 moun ki te pran lari. Ebyen n ap di a madam Lalime, èske, n ap mande a madam Lalime, èske se nan ti malis li te aprann konte? Èske madam Lalime se fanmi Olbichou l ye? Donk pou l di se 3000 moun, anviwon 3000 moun ki te pran lari. Ebyen nou di mobilizasyon an kont kesyon rejim diktatoryal lan, l ap kontinye sou tout teritwa nasyonal la e nou di dimanch 28 fevriye se mobilizasyon jeneral atravè tout 10 depateman peyi a pou ke nou lanse yon lòt mesaj bay kominote entènasyonal la pou n di sèt fwa si pèp ayisyen an li koupe fache avèk kidnaping, li koupe fache avèk koripsyon, li koupe fache avèk rejim diktatè sanginè sa a ki gen nan tèt li Jovenel Moïse. Kòdonatè Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik la, Rosemond Jean, voye jete lide ki ta fè kwè depi 7 fevriye pase a, Jovenel Moïse se yon prezidan defakto. Rosemond Jean ki apiye sou atik 149 konstitisyon amande a pou avanse pozisyon li an, pwofite pati abòd diferan pèsonalite nan klas politik ak sosyete sivil la, nan okazyon kòdonatè Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik la denonse inisyativ tribinal sitwayen kont diktati divès pèsonalite nan sosyete sivil la te pran pou te jije zak chèf leta sou pouvwa pandan li anonse pwòch pouvwa an plas la pral mete sou pye yon kou dapèl senbolik pou kase desizyon tribinal sitwayen kont diktati a. Kòdonatè Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik la, Rosemond Jean, te nan mikwo Jean Roberto Symfort ak Jean Sony Lemay. Nan lojik pou nou kontinye goumen pou stabilite ak lapè, tankou jan moun yo toujou di, ki ve lapè prepare lagè. Meyè atak, meyè defans se meyè atak. Nou menm maten an nou vini ankò, pa pou nou voye moute tankou sa zòt yo ap fè a. Se pa pou entimide moun, se pa pou fè moun pè, men pou di laverite. Pandan tout semèn nan, les grands avocats, les grands intellectuels, nèg yo tèlman vwayaje, y al nan inivèsite Harvard, y al nan inivèsite New York, y al nan inivèsite sela, se lòt bò, pou yo entèprete konstitisyon pou yo. Se kòmsi lefètke ou se yon pwofesè linivèsite, sa fè w yon lejislatè. Yon pwofesè inivèsite, yon avoka, sa pa fè w avoka lejislatè. Avoka la pou l aplike sa lejislatè a te ekri. Se lejislatè a nan vizyon l, nan panse l, nan pwojeksyon pou lavni. Li konnen li ekri tèl atik, men nan ki optik li ekri tèl atik. Ou menm ou la pou sèlman aplike l. Atik 149. En cas de vacance de la présidence de la République, soit par démission, destitution, décès, ou en cas d'incapacité physique ou mentale permanente dûment constatée, le Conseil des ministres, sous la présidence du Premier ministre, exerce le pouvoir exécutif jusqu'à l'élection d'un nouveau président, d'un autre président. Dans ce cas, le scrutin pour l'élection du nouveau président de la République, pour le temps qui reste à courir, lieu 60 jours au moins, 120 jours au plus. 120 jou a se 4 mwa. Jocelerme Privert te prezidan legal pandan 120 jou. 8 mwa ki andeyò konstitisyon amande a, se 8 mwa diktati, 8 mwa defakto. Jocelerme Privert te yon prezidan defakto. Ò, tout moun sa yo t ap sèvi yon prezidan defakto. La vacance produit à partir de la quatrième année du mandat présidentiel, l'Assemblée nationale se réunit d'office dans les 60 jours qui suivent la vacance, élit un nouveau président provisoire de la République pour temps qui reste à courir. Sa vle di kisa? Jodi a nèg y ap pale kasasyon, y al pran jij de kasasyon, 3 jij. Yo di prezidan Jovenel vyole, entèfere l nan pouvwa jidisyè. Alòske se pa prezidan Jovenel Moïse ki entèfere nan pouvwa jidisyè la, men se le pouvwa jidisyè ki entèfere nan pouvwa egzekitif. K al met prezidan deyò, ki moute gouvènman yo, epi k ap tann 7 fevriye, pandan manda prezidan an poko fini, pou yo enstale yon prezidan lakou de kasasyon. Alòske nan atik 179 konstitisyon amande a, li di fonksyon, li di klèman fonksyon jij kou kasasyon oubyen yon jij. Fonksyon jij la, li pa lòt bagay. Li di les fonctions de juge incompatibles à toute autre fonction salariée, sauf celle enseignement. Yon jij kou kasasyon, yon jij ka sèlman anseye, pwofesè. Èske laprezidans, se pa, lòske yon nèg eli, yo mete w prezidan, yo pa peye w? E pa yon salarye w vin ye? Vwala ke, jodi a, tout moun ki fin fè règ kòb yo nan tranzisyon, prezidan t ap antre an fonksyon, manda prezidan Jovenel t ap fini 7 fevriye 2021. Si Privè te respekte. Men se mesyedam opozisyon yo ki tou pran pouvwa pou 1 an, yo fè règ kòb yo, yo miltimiyonè ladann, yo pran kounya la yo tèlman wè bagay la bon, yo pran lari, yo di w y ap bay. Éclair Info ap kontinye pou nou di, Platfòm Revolisyonè Latibonit rann ansyen senatè depatman Latibonit lan Youri Latortue responsab tout aktivite yo tankou lekòl ak mache piblik yo paralize nan Gonayiv, kòdonatè Platfòm Revolisyonè Latibonit lan Wadly Miton ak pòtpawòl la Dolgens Joseph lonje dwèt sou yon seri pwòch ansyen senatè nan depatman an ki selon yo menm nan konivans ak bandi pou kreye latwoublay nan Gonayiv. Nan sans sa Wadly Miton ak Dolgens Joseph mande prezidan repiblik la pou pran responsabilite l pou pèmèt Gonayiv benefisye tout sa li te pwomèt li yo. Wadly Miton ak Dolgens Joseph te nan mikwo Jean Roberto Sainfort ak Jean Sony Lemay. Nou mande prezidan an pou l retire moun sa yo prese prese san pèdi tan. Nou vin raple prezidan an, menm lè nou tande le dezonorab pouri lasanti ap fè kòb a boujwa salòp la, ap fè kòb a on gwoup oligachi nan entènasyonal la, ti kòb sa pa rive depanse vre. Li voye dlo. Men, nan Latibonit, spesyalman Gonayiv, se direktè APN nan ki se gran frè l, Wendell Guerrier, se yo ki jere ti bandi ki soti lòt kote ki syeje nan Raboutou. Gen Doktè Marcel Chatelier, direktè depatmantal sante piblik la, ki dwe pati paske se li ki ba yo anbilans, lè w panse se anbilans k ap pase, ki pral pran swen malad, ebyen se gang ki soti Gran Ravin, se gang ki soti Savyen, se gang ki soti Vilaj de Dye ki al ranfòse ti chèf gang Raboto a oubyen ti chèf gang toupwisan Latibonit lan, le dezonorab Pouri Latòti. Nou mande prezidan an retire dechè toksik sa yo prese prese nan Latibonit. E nou mande l tou pou l retire direktè ekòl ki se direktè edikasyon depatmantal la. Jodi a, li klè pou tout moun, farin nan p ap vin nan menm sak. Paske nou te pran yon premye lòk, nou te pran yon dezyèm, malgre kle a pèdi, yo kontinye ap frape. Nou vin di prezidan Jovenel Moïse, li pa pou kò l, paske nou pwouve l sa nan dat ki te 17 fevriye ki sot pase a, kote ke li te antre nan 5 mèt 50 le deux honorables pourri la tortue, kote ke li antre nan waf Gonayiv ki site Raboto, li antre nan izin Simon Bolivar a, ki se yon izin elektrik site Dayiti. Donk, jodi a, li wè kòman pèp la te akeyi l. Donk, nou felisite l paske li ba nou yon nouvo delege depatmantal ki gen gason nan gason l. Men, pa lage l toutouni. Nou vin mande prezidan an e nou vin mande pouvwa santral la pou l mete mwayen nan men 3 mesye sa yo ki nan Latibonit ke nou wè ki sanble nou, nou wè k ap fè travay, k ap aplike politik gouvèneman. Nou mande ansyen komisè gouvènman Enock Gene Genelis, aktyèl delege depatmantal Latibonit lan, pou yo mete mwayen nan men l pou sèvis dentèlijans lan ka ranfòse. Nou mande pou yo mete mwayen nan men direktè depatmantal TPTC a, Blando Odivin. E n ap mande tou pou yo kore komisè gouvènman an ki se Mèt Sera Gracius, ki li menm ap fè yon lòt gwo travay. Jodi a, nou di prezidan an, ou pa pou kò w, nou avè w e nou pwouve w sa nan dat ki te 7 fevriye a, pou n di prezidan an, pa bliye, ou te ofri nou waf la, èpòt la, pa bliye, n ap tann li. Sante, edikasyon, APN, se priyorite nou e n ap mande l pou l chase Reno Gene. Gene nan tèt direksyon depatmantal agrikilti a. Paske e nou konnen agrikilti se priyorite Jovenel Moïse, gouvènman l lan. Men, se kòb k ap blanchi. Rèv prezidan an poko ateri nan agrikilti nan Latibonit. Lè w ap byen gade nou gen nan Latibonit kote afè ti machann yo se bandi k ap kraze yo, kote pa gen lekòl yo brile mache, yo brile mèri dè Gonayiv, yo brile anbilans. Men m panse ke gen anpil moun ki panse depi yo lonmen non Youri Latòti se tankou se yon espri, otomatikman ou lonmen non Youri Latòti, sè ke sa vle di ou entèpele l. Non. Nou di jodi a, si pa gen lekòl, pa gen tribinal nan vil Gonayiv, se koz Youri Latòti. Paske Youri Latòti ame 2 jèn gason nan katye popilè yo pou fè ap batay antre yo. Nou menm, militan k ap batay pou pouvwa a, nou di non, sa pa ka fèt. E jounen jodi a, ti machann yo afè ap kraze. Yo pa ka al vann, ti chou yo, ti kawòt yo ap gate nan men yo. Chak swa, bandi avèk zam sou moto ap mache tire sou gwoup moun ki kanpe. Jounen jodi a, nou di prezidan an, se pou l mete granmoun sou li, pou l jere peyi a. Paske, ki pwoblèm nèg yo genyen, se netralize Jovenel Moïse, netralize tout nèg ki swadizan di yo se opozisyon. Tankou lè m ap pran mèt Renòl Jòj, se paske li konnen prezidan Jovenel netralize l. Zokiki, prezidan Jovenel netralize l. Youri Latòti ki swadizan di li se mèt Latibonit, e m konn Latibonit pa gen mèt. Jounen jodi a, n ap di prezidan an pou l met granmoun sou li, pou l jere peyi a. Nou menm nan Latibonit, nou avè l. Paske òtrejou, 4 sa ki sot fèt la, menm lè Jovenel ta gen, t ap peye on moun a on dola pou moun ki te debake nan 5 mèt 50 Youri Latòti, prezidan pa t ap ka fin peye yo. Se la pou prezidan wè popilasyon Gonayiv la avè l, popilasyon Latibonit la avè l. M ap di prezidan tout sa ke ou pwomèt Site de lendepandans lan fò ba yo l paske e pa pèp la k anfas ou se sèlman Youri Latòti ak ti gwoup e bandi l yo ki avè l apre sa pa gen anyen ankò tout pèp Gonayiv avè w. Nou rive nan pwen pou nou mete fen ak twazyèm edisyon Eklè Enfo pou semèn lan, men anvan nou ale n ap raple w kèk pwen ki t ap domine aktyalite a. Kontrèman ak enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo, gouvènman ayisyen an pa mande konkou fòs lame dominikèn pou libere 2 sitwayen dominiken ki kidnape ann Ayiti wikenn pase a, selon sekretè deta kominikasyon Frantz Exantus ki pwofite okazyon an pou konfime gouvènman mande fòmèlman ak otorite dominikèn yo pou voye tounen ann Ayiti ansyen majistra Pòtoprens lan Youri Chevry pou vin reponn kesyon lajistis sou sa yo repwoche l. Òganizasyon sosyo-politik Palman Popilè denonse kominote entènasyonal la, li di ki kontinye ap sipòte pouvwa an plas la k ap fè represyon sou popilasyon an. Nan sans sa, prezidan chanm depite palman popilè a Frisnel Jean Pierre ak premye sekretè a Reynold Jean envite popilasyon mobilize pou fè echèk ak plan pouvwa ak kominote entènasyonal la. Kòdonatè Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik, Rosemond Jean, voye jete lide ki ta fè kwè depi 7 fevriye pase a, Jovenel Moïse se yon prezidan defakto. Selon kòdonatè Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik la, Rosemond Jean, atik 149 konstitisyon amande a montre aklè Jovenel Moïse pa yon prezidan defakto. Se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl jounal nou. Mèsi pou pasyans ak fidelite ou te akòde ak jounal la. Rete branche pou rès pwogramasyon televizyon an. Bonswa tout moun.